Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Ta sanble konba a pral move kote n ap gade mesye yo ap sèke espri limyè a pou yo atake li. Ebyen nèg yo fini pa atake espri limyè a men mesye yo jwenn ansanm avèk zo grann yo. Ebyen nèg yo pat gen lòt chwa ke lage pye yo. N ap gade yon lòt kote, kote Dragon Nwa li menm ti feyton pa l la potko fini ansanm avèk Badman. Ebyen kote Dragon Nwa ap di Badman bagay yo pral vin rèd nan men w la, van an pral vire sou ou. Ebyen Badman di misye, mwen ta renmen wè yon bagay konsa. Ebyen Dragon Nwa di misye, pa enkyete w, talè konsa w pral wè tout bagay. Ebyen aprè yon ti tan mezanmi, jan n ap gade a nou wè misye wè traka devan je l, je misye klere, ebyen lè misye wè mèvèy la, misye pa gen lòt chwa, misye oblije lage pye l paske misye pa t ka sipòte bagay sa. Dragon Nwa montre misye tout bon vre ke se pa non l pote, men se yon veritab dragon li ye. Mezanmi Prepre panse tout bagay te fini pou li. Ebyen pandan misye ap flannen nan raje a, ebyen dyab la rele misye, dyab la di misye, hey kote Fach? Ebyen misye di, m ap ba w Fach, dyab la di, ta sanble w bliye afè Fach la. Misye di dyab la, pa enkyete w, se FH k ap mawon m, m ap ba w FH. Ebyen dyab la fè misye konprann ke l ka kase kou misye sèk si misye panse l ka pase l nan tenten. Ebyen misye di dyab la ou mèt trankil m ap ba w FH, m ap fè jan m konnen pou m ba w FH. Ebyen jan n ap gade a mezanmi, Prepre gen nan men l, Prepre gen devwa pou l fè. Pandan Prepre kite raje a ebyen chans pou misye, misye al tonbe sou FH vre kote misye di FH ebyen yo konn di 2 je kontre la se 4 je kontre ebyen bagay la pral rèd nan menw paske m pa gen lòt chwa fòm vann ou bay dyab la, dyab la bezwen bwè sanw e ou menm li chwazi fòm mwen vann ou bay dyab la. Ebyen FH di misye tout sa se tenten wap pale la kaka wap fè la kaka ap voye se sou ou men pa sou mwen. Ebyen si nou ta renmen konn sak pral pase vre èske Prepre ap gen pouvwa sou FH ebyen se ret branche poun pa rate sak pral pase nan pwochèn epizòd la. Map di mèsi a tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la, ou menm si w te abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen nap wè nan yon pwochen videyo.